Men kòman pou wè nimewo k ap ba w apèl enkoni. Alò jodi a se videyo sa m pote pou ou. M konnen gen anpil moun ki pran plezi nan ba moun apèl enkoni, sitou si l bezwen fè l yon menas oubyen pale avè l dwòl. Enben nan videyo jodi a m pral montre w kòman w kapab wè nimewo k ap plede ba w apèl enkoni an. Men se pa tousuit, se jis aprè sa. Salut tout moun, byenveni sou chanèl Konsa VTech la, si w ta nouvo, e si w ta nouvo tou n ap mande w pou abòne. Kòm deja di n deja nan videyo jodi a m pral montre w kòman w kapab wè nimewo k ap plede ba w apèl enkoni an. Jis avan nou kòmanse, n ap pwofite okazyon sa pou nou remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl lan. E ou menm ki potko fè sa, n ap mande w fè sa kounye a. Ou fin fè sa? Ebyen n ale. Pou n fè sa, nou prale nan espas kote n konn konpoze nimewo a. Ok, lè n rive la, m ap mande w pou byen gade tout sa m ap fè pou w pa pèdi anyen. E n ap di w gade videyo a jiska lafen tou pou w pa rate anyen nan videyo a. Ok, nou prale avèk Natcom nan anvan. Natcom nan, n ap fè etwal, etwal, 21, etwal, nimewo telefòn ou an. Touswit moun nan fin rele w, ou fè etwal, etwal, 21, epi w antre nimewo pa w la. Pa egzanp, m ta antre yon nimewo konsa. Pa egzanp, mwen gen yon nimewo konsa, yon nimewo Natcom. Epi apre sa, mwen mete dyèz dèyè l, mwen voye l ale. Otomatikman, ou voye l ale, lè l ap vin aparèt nan yon espas avè w, w ap wè l make spam. Epi nan espas sa, w ap wè l make spam. Nan espas spam nan, w ap klike sou li, w ap wè nimewo ki fenk sot rele w la. W ap wè, w ap wè dire dènye, w ap wè dènye, w ap pran dat resant la, pa egzanp, si yon moun ta ekri w, si yon moun ta fenk rele w a 3 zè, pa egzanp, m ta sipoze a 3 zè, a 3 zè, a 3 zè 1, 2, 2 minit dèyè l, ou ka wè, w ap wè, w ap wè, w ap ka gentan wè dènye nimewo ki rele w la. Èske w konprann? Kounye a nou prale avèk Digicel lan kounye a. Pou Digicel la, n ap fè dyèz 31, dyèz, epi n fè 1 5 fwa. 1, 2, 3, 4, 5. Epi nou peze dyèz, nou voye l ale. Sa se pou Digicel la, wi. Nou fè dyèz 31, dyèz 1 1, ou peze 5, 1 an pandan 5 fwa, epi ou voye l ale. Kounye a, lè l vin parèt, l ap vin parèt menm jan avèk Natcom lan, w ap wè nimewo a make, w ap wè l, w ap wè spam nan make, w ap wè si gon pakèt nimewo ki te rele w, w ap wè plizyè, w ap wè spam, w ap wè, ou ka wè nenpòt 5 spam, 10 spam, si se yon sèl ki rele w, w ap wè yon sèl spam. W ap annik klike sou li, w ap wè nimewo ki fenk sot rele w la. Ou konprann? Si tout fwa w ta fè pou Natcom ouvè pou Digicel, li pa mache, enben m pral montre w yon lòt metòd kòman w kapab itilize l pou l mache. N ap tounen nèt. Nou prale sou Play Store, nou va telechaje yon ti aplikasyon tou lejè, li pa lou. Nou pike nan ba de rechèch lan. Show. Epi nou fè, nou voye l ale. Ok, kòm mwen m te deja telechaje aplikasyon an, l ap vin parèt konsa. Ou menm ki potko telechaje l, m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou ou. M ap klike sou ouvri. Ok, l ap vin parèt konsa. N ap klike sou obteni, obteni kòmanse. Kounye a, yo mande w pou ba aplikasyon aksè. Pa egzanp, m ap ba l aksè avè l. Wè m koche sa se, ou koche sa se, ou wè premye a, sa se premye repètwa telefòn nan, ou koche sa w fenk, ou koche sa w fenk telechaje anlè a, ou voye l ale, defini pa defo. Ok, pou nou ap klike sou jele. N ap di kon a se met dakò e kontinye. Kounya ou bezwen pou ba aplikasyon an aksè avèk telefòn nan, w ap klike sou ale o paramèt. Wè la, sa se pou montre w kijan pou bay li an. Li pral voye w nan paramèt telefòn nan. Ok, nou pral chache aplikasyon an nan espas sa la pou nou ba l aksè avèk telefòn nan. Ok, men ni. li. Ok, lè ou fin ba l aksè avèk telefòn nan, l ap vin parèt konsa. Lè l vin parèt konsa, kote ou wè anba kote ou wè make apèl sou sa li la, w ap wè tout apèl ou te konpoze yo. Men telefòn sa m pa gen sim sou li, m pa itilize sim sou li. Se jis m fè videyo sou li. Pa egzanp, w ap wè espas la w t ap pran yon pakèt apèl la. W ap pran yon pakèt apèl e nimewo ki te ba w apèl an absan, w ap wè l parèt tankou w ap wè l make spam, w ap annik klike sou li, w ap wè nimewo ki te ba w apèl an absan. Pa egzanp, sa se kontak la la, w ap wè tout kontak ke w gen sou li. Pa egzanp, nimewo telefòn sa m pa, li pa gen sim sou li. Pou m montre n, nan espas anlè w ap wè sim, kat sim nan valide, sim ou an pa valide sou li. Epi w ap wè espas apèl ou a yo, sa se ekran dapèl, si w vle mete lè yon moun rele w, kijan pou l parèt, ou gen dwa itilize yon ekran la, ou gen dwa pran youn, sa pral depan de ou menm kisa w vle. Epi nan pati sa, ou kapab wè pa egzanp, si w te gen yon app pou nimewo w te bloke, oubyen w ap kapab wè la, w ap kapab debloke yo si w vle. Ebyen se la nou fen nan videyo a. Jis avan nou ale, n ap di w, si toutfwa ou ta gen bezwen yon abònman Netflix, m ap envite w kontakte nimewo sa. W ap kapab jwenn moun nan, l ap ka fè w jwenn abònman Netflix sa byen rapid. Li pa chè, w ap annik rele l, l ap pale avè w, w ap ba w tout enfòmasyon ou ke w gen bezwen. E si w ka pran abònman Netflix sa, w ap kapab pran l. Ebyen se la nou met fen nan videyo a, n ap di w mèsi dèske w te gad videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Like videyo a, kite yon kòmantè pou nou nan seksyon kòmantè a. Bye bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo.